Ok, n ap kontinye brase bouch, brase ide ak envite a. E m ap raple ke se yon envite espesyal. Se premyè fanm ki monte plato Castro Show. Se yon gran dam. Donk, se avèk anpil plezi n ap pale avè l jodi a. Nou pral gade ansanm kisa madam Venette Lafortune genyen kòm preferans. Men jis avan ke nou rive la, Venette, ou t ap pale talè a de fanm. Di nou non, ki tip de fanm ou ye, ou panse ou ye oubyen ou ye anfèt? Ah, ki tip de fanm mwen ye? M se yon fanm endepandant, m ka di sa, paske m travay sou endepandans mwen. Lè m di m endepandant, m pa depann de gason. M pa bezwen tann gason pou m fè sa m bezwen fè, paske m gen biznis mwen, m travay. Epi, mwen se yon fanm ki, m ka di ki enpozant. Petèt m pa konnen si se yon kalite oubyen si se yon defo, men m toujou vle sa m, m toujou renmen sa m vle an, se li k pou pase. Epi, m se yon fanm ki fyè de mwen. Pou m pa di ke, m panse se nòmal pou m fyè de tèt mwen. Epi, m se yon fanm kèlkepwa ki otoritè, epi m se yon fanm ki renmen sa ki bon, sa ki pwòp, sa ki agreyab. M pa di ke m se yon fann pèfeksyon, paske m konnen sa pa egziste, men m renmen sa ki pi bon an, sa ki ke tout moun ka wè l bon an. Epi mwen renmen gason ki fòme, m toujou gon feblès pou gason. Lè m wè yo, yo entèlijan, yo konpetan, se yon plezi pou m ap gade yo, pou m ankouraje yo, souri avèk yo. Paske anpil fwa, m te di deja ke m pran yo kòm modèl, epi m bezwen yo tou pou pitit mwen yo, kòm pou pitit mwen yo swiv gason ki vrèman gason ekstraòdinè kòm modèl yo. An gwo, m se yon fanm ki ekstraòdinè epi ki rantre nan tout bagay. M ka di tèt mwen se yon package, paske mwen aprann yon ti kras nan tout bagay. Yon fanm ki pa renmen rival, yon fanm ki fè tout sa k depann de li pou l ka parèt kòm yon fanm ki ka fè tout bagay. Pa tout bagay, men kèk bagay ki primòdyal. Enteresan, e si w pèmèt, mwen kapab ajoute pou w ke ou se yon bèl fanm. Ou dakò ak sa? Yes! M se yon bèl fanm. Wi, m se yon bèl fanm paske m kwè ke si w ap gade m, tout sa ki pou fè yon fanm bèl, ou gen yo. M gen yo, epi je suis belle. Tout à fait. Èske modèl fanm ou ye jodi a, ou panse, pou m repete pawòl ou, ou se yon modèl pou jèn fi k ap grandi la jodi a, sitou nan sosyete nou gen la a? Yes, m ka di m se yon modèl. E m p ap bliye pou m di w ke Douby, nan sosyete sa a, ou fè anpil travay sou tèt ou pou w vin yon moun ke ou te, moun ou te swete ye an. Sa pa anpeche gen anpil moun ki wè w kòm yon moun, ah, fi sa pa yon bon fi, ou dimwens fi sa li pa yon modèl. Men pou m di w, an gwo, mwen jwenn anpil moun ki di m, madam, ou vrèman ede m epi m swiv ou, m santi ke swiv ou, m jwenn anpil bagay. E m gen gason tou ki swiv mwen, menm jan m swiv gason tou, ki di m ke yo avèk jan m ye fè gwo enpak sou yo e enpak yo se des impacts ki pozitif. Ou t ap pale de apresyasyon ke ou gen pou sèten gason. E ou renmen entèlijans yo, pwòpwete yo. Men ann eseye ale plis an pwofondè. Tip de gason Venette bezwen pou mari, pou le père de ses enfants. E ki eseye ede n konprann kèlke kalite pou gason sa ta gen. 1, pou l mari Venette, pou l papa pitit Venette yo. Kesyon an parèt konplike, men m deja gen yon gason nan vi m ki. Yon gason ke nou pa konnen malerezman. Oh! Yon gason ke ou pa konnen. M panse gason sa, se yon gason ke anpil moun konnen, m vrèman, anfèt, anpil moun wè l, kòm ou di, anpil moun wè l, men petèt ke anpil moun pa konnen. E se yon gason ki konparativman avè m, ki nou gen prèske menm, m p ap di, prèske menm tanperaman, pa pèsonalite, paske anpil fwa nou pa dakò sou tout bagay menm jan. E gason pa m nan se yon gason ki m ka di ki ki se yon jeni, e se yon gason ki fòme entèlektyèlman, e se yon gason ke anpil moun, anpil gason, jèn gason pran kòm modèl nan kesyon edikasyon. E se yon gason ki gen tout atou pou ede m grandi timoun mwen yo nan fason ke yon pitit gason ta dwe leve. E tout sa li manke mwen menm mwen la m ap konplete yo. E m ka di se yon gason ki vrèman reponn avèk moun Venant Jr. Ou ka raple nou non gason sa? Gason sa li se Denil Louissaint e se yon ikon nan Lagonav ke anpil moun konnen. Se Mèt Denil Louissaint, se sou non sa yo konnen l. Mèt Denil Louissaint ki malerezman, m pa bezwen di sa m pral di a. M pa bezwen di l. M panse l pa vrèman enpòtan. M ta pral di, ok, èske m dwe di l? Bon, kòm m deja nan show an, ki malerezman, m pa kwè l ap anseye elèv gonavyen ankò, paske definitivman, il a laissé le pays. Donk se vrèman domaj e se yon moun ke nou te bezwen nan popilasyon gonavyèn nan, dimwens nan popilasyon ayisyèn sitou paske se tout yon pèp. Donk m panse travay li se yon travay hors pair ke l t ap fè men malerezman tout moun konnen jan peyi sa prale la e nou deja gen timoun pou nou edike e l ap vrèman difisil menm pou m pa di enposib pou nou rete la definitivman. Ok, malheureusement ton mari n'est pas là, kòman ou jere sitiyasyon sa? Kòman ou konble vid la? E èske se yon eksperyans ki fasil viv san mesye a? Il te manque certainement. Bien sûr, c'est toute une première fois. Il n'avait pas l'habitude de me laisser seule avec mes enfants. Mais je dois vous dire que c'est une première fois. Il avait l'habitude de voyager, mais pas parti. Mais maintenant, il est parti. Il n'est pas là. Donc c'est une nouvelle vie, je dois dire. Et je dois avouer, c'est vraiment une nouvelle vie. Paske nou te konn pataje tach yo andedan fwaye a. Par exemple, je travaille de 8 heures jusqu'à 4 heures 30. Et puis lui, li travay, te konn travay de 7 heures à 2 heures, 7 heures, 1 heure, ça dépend. Donc, c'était à lui de gérer les devoirs de mes enfants. Mais malheureusement, il n'est pas là, donc se, bon, tout chay yo vin tonbe sou mwen. Se lè m sot travay a 4 è 30, fò m gentan vini pou m fè timoun yo fè devwa yo, pou m ede yo pou yo li. E ou konnen timoun yo, yo pa vrèman twò twò gran. E se de timoun k ap toujou bezwen asistans mwen. Donk yo toujou la. Se mwen ki pou toujou la pou yo. Epi se yon nouvèl vi. Epi m te pase yon bon bout tan nan vi m, m pa t vrèman konnen sa k rele somèy. Paske se te nouvèl e m dwe fè tèt mwen yon fi ki fò pou m ka asime responsabilite an. Mesye Louissaint ap gade w la egzakteman. Pale avè l. Di l yon ti pawòl, di l kòman l manke w nan kay la. Sincèrement, il me manque. Anpil emosyon, hein. Nou ka imajine sa, e un foyer avec l'absence du mari, du père, donc quelque part il y a un vide qui s'est créé, e nou kapab imajine ou menm ki fanm, ou menm ki gason, ou t ap viv nan yon kay ak yon moun kote ke li te konble w e ke lavi a deside otreman, li s'est retiré, e donk nou ka imajine ki emosyon k ap degaje kay madam Venant. Dayè nou konnen c'est une femme très forte, si w wè l kapab konsa, bagay la pa fasil ditou. Ok. Sou Castor Show a tou, nou gen moun k ap ri, nou gen moun k ap kriye, nou gen moun ki en pleurs. E sa Castor Show a ye. Madam Venant, m espere ke ou prè pou. Fòk mwen di tou, sensèman se mwen m trè sansib. Lè pou m pase emosyon yo, dèfwa dlo soti nan zye m, men sa pa vle di kòmkwa m sispann fòt ou dimwens, men se vrèman, jan m te di w talè a, se vrèman konplike e m dwe toujou la pou timoun yo, montre yo ke m fòt, montre yo ke se sa va, ça va passer, se yon enpas epi. Ça va bientôt finir. E n espere ke trè byento, ou rejwenn nou oubyen li rejwenn ou. Trè byento, mwen espere ke n ap rejwenn nou. E m vrèman dezole paske m pa t vrèman swete pale de sa, men piske gen yon kesyon ki fè pati de show an. N ap fèmen parantèz sa byen rapid. N ap kontinye toujou avèk kesyon preferans yo. Madam Dieudonne, ki pla prefere w? Mwen renmen pwason anpil. Mwen renmen pwason avèk bannann. Se sa mwen renmen. Ki mizik prefere w? Mwen tande tout mizik, men mwen renmen chante mizik ki slow e mizik ki a karaktè santimantal. Mizik ki omwen ki gen yon leson, yon bagay ki yon moun ka jwenn k ap swa motive w oubyen stimile w. Men sa m plis renmen se mizik santimantal. Yon atis ki make w, ou pran kòm modèl? Yon atis ki make m nan kesyon mizik santimantal se Céline Dion. E tèks li yo vrèman fè m byen. M vrèman dezole pou m di sa. E w abitye chante yo tou dayè? E m abitye chante yo. Se de mizik ke mwen renmen. Epi lòt atis ki make m se Ginette Reno. Se yon star ke tout moun konnen nan mond lan. E tèks li yo se de tèks ekstraòdinè ke m renmen chante. Ok. Ann gade byen rapid. E Vernond Lafortune, entre Rutshelle Guillaume e Anie Alerte, kote w ye? Anie Alerte. E Tafa Mi-Soleil e Emeline Michel. Emeline Michel. E ede m non Castor. Nou kapab di Tamara Suffren. Tamara e Vanessa Désiré. Tamara. Tamara. Ah, ok. Ki animal ou pi renmen, ou pi tolere? Chyen, chat, kabrit, nenpòt kwa. M vrèman dezole men. Ou pa tolere bèt? M pa renmen bèt. Ki peyi ou ta renmen vizite pandan m ap pale avè w la kounye a? Le Canada, là où il est, mon mari. Ou bezwen al jwenn li oubyen ou ta renmen vizite? Vizite, jis pou voir mon mari. Si mari w te la, èske ou t ap toujou gen menm chwa a? An fèt, wi. M t ap toujou gen menm chwa paske sa te nan tèt mwen yon bon bout tan avèk koz edikasyon timoun mwen yo, m te toujou di se la m vle yo edike, se la m vle yo fòme tèt yo sou plan edikasyon. Kòman Verlande wè tèt li nan 5 an k ap vin la yo? Nan 5 an, m wè m kòm yon psikològ, j'aime bien. Mwen ta renmen fè etid sa epi wè mwen kòm yon psiko-mantal. Ede moun yo. Paske m vin konprann ke mwen gen yon misyon. Se misyon m se akonpanye moun sou latè, ede yo konn kisa yo vo. E m ap di w ke travay sa se yon travay ekstraòdinè paske m gen de moun ki te deja konnen ke yo down, kòmsi yo anba nèt. Men osito ke m di yo, ede yo konprann kisa ki lavi, kenbe men yo e sa vin fè ke yo vin kwè nan tèt yo e montre moun kisa yo ka fè. Donk nan 5 an m ta, m vle, m pa. M vle wè m kòm yon psikològ e yon gran gran fanm dafè. Yon fanm ki gen yon biznis. K ap mache. Egzakteman. Lè m di yon biznis, ou konprann lè m di yon biznis. Ou gen yon biznis deja? Mwen gen yon biznis deja. K ap mache? L ap mache. Je suppose. Epi lè m di w yon biznis, mwen deja konnen kisa m vle kòm biznis. Kisa biznis ou a ye? Kisa l ofri kòm sèvis oubyen kòm pwodui? Biznis mwen se yon salon de beauté, paske m renmen estetik pou sa ki a wè avèk bote, m j'aime bien. Sa fè m, anpil fwa moun yo di m toujou abiye, m toujou parèt. Ou toujou zuzu. Se mwa, se. Pour répéter quelqu'un. Se ma vie epi m renmen sa ki pwòp, sa ki bèl. Epi nan 5 an, se wè m biznis mwen vin pi gwo e wè m avèk yon gwo gwo salon de beauté ki genyen pwodwi kosmetik yo, ki genyen. M ap fè l. Pa egzanp, m bale biznis mwen, netwaye biznis mwen. Si m t ap di ke m p ap rive jiske la oubyen sa pa pou mwen. Men liks sa m vle gen, m vle viv ladan l nan, m poko viv ladan l. M swete nan 5 an sa m ap di w la, m gen de bagay ki p ap parèt kòm defi pou mwen ankò. Ok, pou nou fèmen parantèz sa a, kisa w genyen kòm preferans ou ta renmen pataje avèk nou ke m pa poze w kesyon sou li? Kisa m gen kòm preferans? So, eseye plis klè. Yon bagay ke ou genyen kòm preferans ke m pa mande w. M mande w kisa w renmen kòm animal, kòm pla prefere, kòm bwason. Ou pa mande m sou sikrerie, sa m renmen. M renmen gato anpil. M renmen gato anpil. Epi m renmen flè. Si w ta vizite kote m dòmi, w t ap di se yon jaden. M renmen flè anpil. Epi mwen, koulè prefere m se nwa. Ou te bliye poze m, yo konnen se le noir. M renmen nwa paske m toujou, m toujou, m pa kwè m bezwen defini poukisa m renmen nwa. Men m renmen nwa. Men w renmen nwa. M renmen nwa epi m gen rezon ki fè m renmen nwa. Epi jan m di w la, m renmen flè, mwen renmen gato. Epi m gen anpil bagay ke m renmen men m poko fè yo. Oh, ok. Vwala, e madam, mesye, n ap pran yon lòt poz nan show a. L'aventure va continuer, mais après la pause, on revient. Nou retounen apre poz lan, m ap raple w ke w ap swiv Castro Show. Castor Show se yon show ki gen pou misyon fè pwomosyon pou zile a. Kite m raple w kòman ou kapab abòne avèk show sa. Ou prale sou YouTube, w ap klike, w ap ekri Castor Vladimir Simon, w ap abòne, w ap tcheke notifikasyon chak lè yon nouvo videyo tonbe, w ap konnen. Ou prale sou Facebook, w ap tcheke Castor Show, abòne, like epi pataje. E nou tounen avèk envite a, e Velord, e gon kesyon e m wè Douby pa vle poze w, m pa konnen sa k fè Douby pa vle poze w, mwen m ap poze w li. Èske w pran sa ki pa pou ou deja? Èske m pran sa k pa pou mwen deja? Wi. M pran sa k pa pou mwen deja, men malgre tou m pran l. Pa mande m kisa. Non, m ap rive di w. M ap rive di w. E èske w bay manti deja? Èske m bay manti deja? Wi, sa rive tout moun. Yon fason, se yon defans. Dèfwa ou konn antre, ou konn nan yon sitiyasyon kèlkonk, se yon manti pou w bay, ou toujou bay li. Èske w bay yon manti pou w pase pou pi bon pase yon lòt moun? Non. Ou bay mari w manti deja? Mari m? Non. Menm si sa, menm si, menm si l ap gade m, m panse l ap gade, l ap swiv show a, menm si sa m fè a oubyen li mèt te konprann li, li te mèt t ap retire lavi m oubyen li t ap koute m separasyon mwen avè l, m dwe laverite sou tout bagay. M ba l tout verite. Men, di yon, bay yon manti pou m pase pou pi bon, sa pa janm rive nan vi m, paske m se yon fi ki franch, m ap di yon bagay, m di l, m fini. Ni devan dèyè w, m di l. M pa fè sa. Kisa ki pastan w? M renmen li. M renmen li, m renmen swiv aktyalite, m renmen tande mizik tou. M renmen pase tan avèk timoun yo, paske yo vrèman ban m lanmou. Si w t ap chwazi yon sèl bagay nan tout sa w di la, kiyès li t ap ye? M renmen pase tan ak timoun yo, paske yo fè m byen e m aprann anpil bagay nan yo tou. E ki premye reyaksyon w te gen lè mèt Denil t ap koutize w dènye fwa? Kòman rankont la te ye? Kòman rankont la te ye? Kòman nou te rankontre? Sa se yon yon long istwa. Anfèt m ka rezime istwa sa. Il était mon professeur et j'étais en troisième secondaire. M sonje istwa sa. Anfèt, premyè fwa ke m te wè l, donk nou pa t ansanm nan twazyèm. Se te premyè fwa ke m te wè l, paske se te premye fwa li te vin fè kou pou mwen. M te gade yon mesye wo epi ki. Move? M pa t wè move paske m te di waw, moun sa gen menm karaktè ansanm avè m. Epi mwen te wè yon moun ki, jan m renmen wè gason byen vèti, byen abiye, santi bon on ne peut plus. M te wè l kòm pwofesè m. M pa t janm kòmsi m wè l kòm yon moun ki te ka mari m nan fiti. Nou. Lè m ap fè segond, chak li vini nan klas lan, m toujou gade l. Ou nan ki lekòl lè sa a? Lè sa a, m te lekòl nan Wesleyen, kolèj Wesleyen. Chak li vini, li gade m kòmkwa se yon moun li, yon sib. Oubyen li poze m anpil kesyon pou l wè si m etidye, voye m sou tablo plis ke lòt moun yo, m konn di, men mwen sèlman ki gen nan klas la, poukisa se toujou mwen? Li di wi. Yo t teste l ap teste w. Epi, m te toujou fè meyè de mwen, paske m se yon fanm ki entèlijan, se pa kounya, men se depi a la baz. Epi, yon lè li vini, li manyen, li manyen fwon m. M te santi m emu, m pa t konprann poukisa l fè l. Epi, chak li, chak m gen kou avè l, li toujou vini, li gade m, li manyen fwon m. Men se pandan ke nou te ansanm, m ap di, tout sa w te konn toujou wè sa vle di, m te toujou make w kòm yon fanm ke m ap genyen, kòm madanm mwen. Epi, m pa kwè l te vrèman gen yon pakou li te fè li ap koze avè m. M konnen te gen yon moun ki te voye m kote l, mwen m ap rankontre avè l fas a fas a de. Lè m di fas a fas a de a, se yon fason pou m montre nou, m pa t janm konn wè l nou menm sèlman. Premye fwa m ap wè l a de. Donk, lè m rive, m di l, men sa yo ban m ba li, m te ban m poto lèt pou li. Paske m ta fè wont lan, ou tou di m ba li, ba l lèt la. E ka pyeje yo t ap pyeje w tou. M pa kwè. Epi li di m, o, poukisa w prese konsa? M di, non, se yon bagay ou ban m bay, epi m pa vrèman, m pa vrèman gen tan pou m pèdi, m vini. Epi li di, ou ka fè yon ti chita? Yon ti chita, epi li di, Si on te dit que je t'aimais. M di, nan ki sans sa? Li di, Lè sa w tou nan segonn. Ah wi. M di, se kwa sa vle di? M di, ebyen bon, ebyen, e si, et si je te dis que je t'aime moi aussi? M ba li. M di, ah, e pa sa m te vle di, bon m ale. M ale, men se la sa, sa kòmanse depi lò. M vin pa ka viv san li, m vin, m ap prese pou m wè lè l ap fè kou, pou m wè kòman l abiye. Epi, la, on a, on a déjà commencé. Istwa a kòmanse. Anfèt, nou renmen yon segonn. Pa vrèman. Li te kite m la, aprè sa. M ap fè retou. M ap fè retou nan fen ane an, pandan m ap travay pou m al, pou m al bakaloreya. Epi, gen yon zanmi m nan klas la ki di, Al di mèt Benit pou l ede nou travay. Li ka reponn ou, paske ou pi bèl pase nou, li renmen fi bèl. Konsa yo di m, mwen eseye, m di bon, se pa tout moun ka apwoche, li pa yon dyab epi m pa kwè se vrèman bote. Depi moun entèlijan, donk ou ka al kote l, epi m al kote l, m di l, epi li reponn mwen pozitivman. Li pase 2 a 3 semèn ap travay ansanm avè m, paske lòt timoun yo pa t vrèman sou plas lè sa. Epi, le dènye jou, nan yon dimanch, li te kite yon ekip bagay pou m fè, m remèt li yo, m pral konpoze nan lendi. Epi, il était là, il m'a regardé droit dans les yeux, li di m konsa, Il m'a parlé san l pa di m anyen. J'arrive à percer, j'arrive à comprendre. Nan zye l mwen li. Epi premye jou m ap wè l, se te nan fen ane retou, jan m di an, epi m anbrase l, epi la tout a kòmanse. Waw, se te ekstraòdinè. Se pa kòmsi yon moun ki te gen yon pakou, se te tèlman gen yon koneksyon epi. Listwa a kòmanse la e jiska prezan vous êtes heureusement ensemble. On a 15 ans ensemble. Se enteresan, se yon bèl istwa, se yon bèl eksperyans. M panse fò n make sa, une élève qui est devenue la femme de son professeur. Donk, toutfwa, se pa, e pa kat blanch madam Bernard bay timoun pou nan vini pwofesè. Non, non, se pa sa pa, se pa vrèman yon entansyon. Fò n gade tout patikilarite ki genyen nan istwa la. Istwa nan, se te vrèman. Le monsieur était de bonne intention. Donk, se pa vakabon k ap pwofite pitit moun. Ok, mesye. A bon entendeur, salut. Eskize, men m ap ban m di w ke li te toujou vle pwoteje m, paske li te toujou di m ke ou dwe fè lekòl, ou dwe aprann yon bagay, ou dwe fè inivèsite w, epi, e m ka di se te yon moun ki te kenbe m, li te toujou di se ou k ap madanm mwen. M te toujou di, non, ou pa ka di m ap madanm ou. M pa kwè se mwen k ap madanm ou, paske ou bezwen yon fi ki pi prepare pase m. Li te di m, non, m ap kenbe men w, m ap ede w, w ap wè. Se pa yon kesyon daj, men se yon kesyon de tan epi volonte. Epi li kenbe men m, li ede m etidye. M fanm ke m ye a. Li, m ka di ke li eksprime anpil fyète, paske tout, tout, tout sa m ye li kontribye ladan l. Donk si l te vle fini avè m, li t ap fini avè m paske c'était lui mon premier, et c'était lui qui m'a appris à. Li t ap t ap. Li pwofesè w nan tout jan. Anfèt, wi, m ka di sa. Wi, li montre m anpil bagay ke m pa t konnen. Epi, ou konnen, istwa, m te timoun. Premye istwa, se te 16 an. Se li ki premye mennaj ou? Egzakteman. Anfèt, m p ap di premye mennaj. M p ap di paske m te gen yon istwa. Paske moun sa ka gade cho sa, m pa oblije fè sa. Se te yon jwèt timoun. Men jan nou chita menm la n ap pale konsa. Lè nou kontre nou pale konsa. Men m te twouve ke se yon bagay anfantiyaj epi sa ça n'avait pas vraiment de sens. Epi on a laissé tomber. Men wi, se. Se premye eksperyans serye a kote bagay la kòmanse de fason seryez. Donk c'est lui qui t'a tout appris. Wi. Enteresan. Si w t ap gen pou w refè yon chwa jodi a, ou t ap fè menm chwa sa a? A savwa mesye Denil Li pa chwa, chwa m M ka di wi, m te ka tounen fè menm chwa a. Men, gen kèk bagay ke m t ap eseye wè si m te ka chanje avan. Pour dire vrai. Konprann sa m di la. Wi, m t ap fè menm chwa a, men m t ap eseye wè kòman m te ka chanje kèk bagay avan. Ou petèt t ap tann ou fin fè filo a avan. Ok, Velot, e ou gen yon domèn ke ou eksele anpil e ou konnen tout moun ki ap grandi li kòmanse rale e mache jiskaske li atenn yon matirite. Lè w t ap premye chante, kòman w te santi w? Talan m se. An piblik sitou. Talan pa m nan, m ka di se yon talan ki eksepsyonèl. Men, m toujou gen timidite e se te toujou kòmsa dans le passé, men mentnan ke m travay sou li epi sa kòmanse chanje. Men lè m te, lè m te chante pou premyè fwa se te legliz. M pa t vrèman santi m te, m te, m te gen timidite. Men m te, m te santi m alèz paske tout moun te, te, m te chante avan nan repetisyon, tout moun te di ke waw ou ka chante legliz lan, eseye pou wè. Lè m eseye m wè tout moun apresye epi m santi m byen, m pa gen pwoblèm avèk sa. Ni chante ni pale an piblik sa pa deranje m. M santi m byen nan po m avèk sa. Ou gen yon mizik ki anpil moun renmen, Iliade d'espoir, e lè ou tap mete mizik sa nan studio, e ki premye entansyon ou te gen devan mikwo a, pandan ou pral chante li e pou lemond kapab tande w, kòman ou te santi w? Jan m di nou an, m se yon moun ki gen anpil emosyon e lè m pase yo, dlo sot nan zye m. M te toujou wè m kòm yon sta. Kèk bagay ki te ki te anpeche m, epi m potko vle lanse m definitivman nan kesyon an. Epi lè m te kòmanse, lè m te gen ide definitivman pou m te rantre avèk premye mizik mwen, se te avèk Aquila Dorvil, e se yon moun ki ede m anpil sou kesyon mizik. Aquila Dorvil c'est une fierté gonavienne. Aquila, respect, honneur, mérite. Epi li te toujou la pou mwen, ede m pran men m, ede m konn kisa pou m fè. Epi lè m te antre nan studio m te fè prèske 10, 10 track e sa pa t mache. Epi li te di m, enjenyè a te di, lè enjenyè a vini, li di m, M pa kwè gen youn la ki bon e m kwè moun sa m ap gade la li ka fè mye. Li pral chante pou mwen kounya. Epi li kòmanse, m chante yon dènye, epi se te bon e se li menm ke tout moun ap tande. E m ap di w ke tèks la se yon tèks ke mwen menm avèk Aquila nou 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 ekri ansanm. Se moun ki korije, ki ede m fè tout sa ki nesesè sou tèks la. Mwen m te anvi mande w poukisa yon tit konsa, Il y a de l'espoir? Il y a de l'espoir. Se vi m, lè m di ma musique, mon histoire, m konn kote m soti, m konn kiyès mwen te ye. Epi m konn kote m ye kounya. Epi m te di tèt mwen, poukisa m pa ekri yon mizik ki a wè avèk istwa vi m? m te toujou pa t gen twòp fyète pou aparans mwen, fòk mwen di nou sa sensèman. M te toujou wè m tankou yon boul, oubyen yon. Yon bouboul. Yon patat, oubyen yon moun ke. Ou pa t fè tèt ou konfyans. M pa t, sa se te konplèks mwen. E ki fini definitivman, e ki fini. Mwen rantre an 2020, sa pa fini lontan, sa fini an desanm 2019. Je me suis regardée, m di tèt mwen poukisa m se yon bèl fi, epi je suis ronde alors. M di, bon, j'ai beau essayer et ça n'a pas marché, m pa pral fè yon chiriji estetik pou m met tèt mwen yon fason ke m vle ye, men m konnen ke m gen yon nivo de pwa m pa sipoze genyen, epi se tou. E m gade tèt mwen, m di m bèl. Epi m kòmanse bay valè avèk tout sa ki autour de moi. Se sa ki di nan mizik lan, valorize tout sa w genyen. Rejwi de tout sa ou ye. E anpil fwa m konn gade de moun ki vrèman pa gen pye, ki pa ka mache, ki pa ka pale, e lè m di, kisa m manke? Tout moun gen moun ki mens, gen moun ki medyòm, gen moun ki laj, enben je suis large. De haute taille, de petite taille. Qu'est-ce que ça peut me faire? Epi m abitye, m kòmanse ba tèt mwen valè. Epi di tèt mwen, dèfwa anpil wo e ba nan lavi m. Epi lè m goumen, lè m afwonte epi m rive. E fò mwen di ke m gen rèv e m goumen avèk, m karese yo chak jou pou m, pandan m ap travay, byen ke m konnen lavi pa fasil jan mizik la di, men m pa sispann travay sou tèt mwen. E mizik sa, se mizik vi m, sa fè m di toutan w ap viv gen espwa. E bay valè avèk tout sa w genyen. E renmen tèt ou jan ou ye an pandan w ap travay sou li. E si w pa gen lanmou sou tèt ou, ou pa ka fè efò. Donk se valorize tèt ou, renmen tèt ou dabò e w ap wè anpil moun ba w lanmou. E mentenan, m pa menm santi se m gwo, sa fè m twò piti. Ok, ban m di w, mizik la se vi w, se istwa w. Donk li parèt kèlke pa yon istwa pèsonèl. Men pou moun k ap gade w la jodi a, èske nou kapab di, sitou pou jèn yo, èske yo menm tou kapab di wi, il y a de l'espoir? Wi. E kòman w kapab vann yo espwa sa a? Mwen fè l, mwen te fè l e m ap kontinye fè l. Se aprann yo. Anpil fwa, jèn yo santi ke kòmsi yo se yon moun yo pa ka abòde, se yon moun yo pa ka gen yon eka ou di mwens ki mete yo nan yon nivo ke yo pa ka jwenn. E m ap di w, jodi a. Menm di ke w se yon moun ki trè ouverte. M ap di, m ap fè yon demanti fòmèl pou m di ke m aksesib avèk tout moun ki bezwen m. E se sa anpil moun vin konprann. Poukisa nou te wè w paske yon moun. M te anvi mande w poukisa yon tit konsa, Il y a de l'espoir? Il y a de l'espoir. Se vi m, lè m di ma musique, mon histoire. M konn kote m soti, m konn kiyès mwen te ye. Epi m konn kote m ye kounya. Epi m te di tèt mwen, poukisa m pa ekri yon mizik ki a wè avèk istwa vi m? M te toujou pa t gen twòp fyète pou aparans mwen, fòk mwen di nou sa sensèman. M te toujou wè m tankou yon boul oubyen yon. Yon bouboul. Yon patat oubyen yon moun ke. Ou pa t fè tèt ou konfyans. M pa t, sa se te konplèks mwen e ki fini definitivman, e ki fini. Mwen rantre an 2020, sa pa fini lontan, sa fini an desanm 2019. Je me suis regardée, e m di tèt mwen poukisa m se yon bèl fi epi je suis ronde alors. M di, bon, j'ai beau essayer et ça n'a pas marché, m pa pral fè yon chiriji estetik pou m met tèt mwen yon fason ke m vle ye, men m konnen ke m gen yon nivo de pwa m pa sipoze genyen epi se tou. E m gade tèt mwen, m di m bèl. Epi m kòmanse bay valè avèk tout sa ki autour de mwen. Se sa ki di nan mizik lan, valorize tout sa w genyen. Rejwi de tout sa ou ye. E anpil fwa m konn gade de moun ki vrèman pa gen pye, ki pa ka mache, ki pa ka pale, e lè m di, kisa m manke? Tout moun gen moun ki mens, gen moun ki medyòm, gen moun ki laj, enben je suis large. De haute taille, de petite taille. Qu'est-ce que ça peut me faire? Epi m abitye, m kòmanse ba tèt mwen valè. Epi di tèt mwen, dèfwa anpil wo e ba nan lavi m, epi lè m goumen, lè m afwonte epi m rive. E fò mwen di w ke m gen rèv e m goumen avèk, m karese yo chak jou pou m, pandan m ap travay, byen ke m konnen lavi pa fasil jan mizik lan di, men m pa sispann travay sou tèt mwen. E mizik sa, se mizik vi m, sa fè m di toutan w ap viv gen espwa. E bay valè avèk tout sa w genyen. E renmen tèt ou jan ou ye an pandan w ap travay sou li. E si w pa gen lanmou sou tèt ou, ou pa ka fè efò. Donk se valorize tèt ou, renmen tèt ou dabò e w ap gen anpil moun ba w lanmou. E mentenan, m pa menm santi se m, sanble m twò piti. Ok, bon m di w, Paske ou menm konsa. Mizik la se vi w, se istwa w. Donk, li parèt kèlke pa yon istwa pèsonèl. Men pou moun k ap gade w la jodi a, èske nou kapab di, sitou pou jèn yo, Èske yo menm tou kapab di wi y a de l'espoir? Wi, yo ka di. E kòman ou kapab vann yo espwa sa a? Mwen fè l, mwen te fè l e m ap kontinye fè l. Se aprann yo. Anpil fwa, jèn yo santi ke kòmsi yo se yon moun yo pa ka abòde, se yon moun yo pa ka gen yon eka ou di mwens ki mete yo nan yon nivo ke yo pa ka jwenn. E m ap di w, jodi a. Ban m di w ke w se yon moun ki trè ouverte. M ap di, m ap fè yon demanti fòmèl pou m di ke mwen aksesib avèk tout moun ki bezwen m. E se sa anpil moun vin konprann. Poukisa nou te wè w? Paske yon moun te di l, men nou pa t eseye vin gade kiyès ou ye. Donk se konnen ki moun mwen ye, konnen ke wi gen espwa paske w ap viv, paske w respire, gen espwa. Ou ka toujou eseye yon bagay a ment fwa, kòm nou konnen m te fè yon ti videyo sou echèk, e echèk pa dwe demotive w, okontrè se yon bagay ki dwe stimile w, paske a chak fwa ou echwe nan yon bagay, ou dwe eseye anouvo. Wi gen espwa pou ou, kwè nan tèt ou, bay tèt ou valè, konnen ke ou enpòtan, ou gen bagay ou ka fè. M te di l, se travay sou antouraj ou, retire tèt ou nan zòn de konfò kote ou ye an, kote ou santi w byen an, se pa la ki pou ou vre. Met tèt ou deyò menm jan avèk Castor, Douby, Violande, anpil lòt moun. Nou genyen Clef ki la tou. Nou tout gen yon bagay nou ka fè epi n ap, an nou eseye fè sa nou ka fè. Wi, il y a de l'espoir. Lè w te tande mizik ou an, tout kote, gen nan menm spot audio mizik ou an ye, kòman w santi w? Mwen se yon moun ki pa m'as-tu vu, ki pa ekspoze kèk bagay, e se sa k fè jiske la gen moun ki konnen ke swa mari m mouri, oubyen mari m kite, oubyen mari m divòse, paske m pa, gen kèk bagay ke m pa poste sou stati mwen. Men, m gen yon achiv, m gen screenshot, m gen inbox mwen ke m fè tout screenshot yo, m mete yo. Gen anpil moun ki felisite m e premye bagay ki te make istwa mizik sa, se lè ke yo te resevwa m nan Klasik, m p ap janm bliye jou sa e se te premye kote yo te resevwa m, pou m pa di se dènye kote a Lagonav, men ke m gen anpil, anpil kote Pòtoprens ke y ap tann mwen, malerezman m poko ka ale paske m gen yon toune medyatik avèk mizik sa m dwe fè. Epi, nan Lagonav se premye kote yo te resevwa m se te nan radyo Klasik avèk Yvette e Thierry ki te la pou kesyone m. Epi yo te di ke mizik sa, yo te mande m èske nou ka itilize mizik sa pou nou fè 2 spot? M di donk sa pa ka deranje m paske se Lagonav. E mizik sa kòm mwen te di se pa yon mizik ke m ap janm vann. Se yon mizik ki la pou tout moun tande, ou ka sèvi avè l, ou ka, sa sèlman m konnen m ap, dwa dotè la fòk li respekte. Ou pa ka di mizik la se mizik ou, men ou ka pran l, ou ka mete l kote ou vle mete l epi tande l kote ou vle tande l. E m gen pou m fè yon toune kote m pral, m kwè m ap kòmanse petèt aprè kriz sa a ke nou genyen nan peyi an e avèk jan nou konnen viris lan tou, tout moun oblije pran prekosyon. E mwen genyen nan tèt mwen pou m ofri 2 kat memwa avèk mesye taksi yo nan lari an. Paske mizik sa a, m poko santi ke l ap woule vre. Paske li poko ap woule ann Ayiti. Li sou Facebook sèt, li sou YouTube mwen, ou genyen l, anpil moun genyen l, men kote m vle l rive an, li poko rive. E m ap di w, lè m wè moun yo tande mizik la, m santi m vrèman kontan, m santi ke si moun yo pran tan yo pou yo pèse mizik lan, y ap konprann ke gen anpil bagay mizik la ka fè nan lavi yo. Aprè mizik sa, èske ou gen lòt pwojè, des projets en cours pour les jours qui viennent? Wi. Wi. Nou ka wè dèyè m nan la, gen Vérand Lafortune, il y a de l'espoir li anba, nou pa wè l. Se yon tit ke m ap itilize pou m fè yon wout. Menm jan m te di w Douby, mwen gen mizik sa, tit li se Il y a de l'espoir e se tit premye albòm mwen. E m ap gen yon feyton ki pral sòti sou Il y a de l'espoir. e k ap gen dè seri, petèt ou ka jwe ladan l tou, on ne sait pas. Paske Il y a de l'espoir. Egzakteman. E m p ap vrèman itilize de moun lwen, se de Gonavyen ke m ap itilize, men ke l p ap ann Ayiti, men m ap espere ke w ap ka deplase e n ap fè yon jan pou nou fè w la, paske nou bezwen jwe feyton sa yo pou nou montre sa n ap di an se de bagay ki fè pati de Ki reyèl. Egzakteman, ki reyèl e se de gran aktè ke m ap itilize, de moun ki ka jwe. E se de seri k ap dire antre 10 e 15 minit e lè w gade l ou jis jwenn yon mesaj ki ap vrèman bon. Donk, Il y a de l'espoir ap fè wout li. Bon, e kisa w ap swete e moun ki tande mizik ou yo? Kisa w ap di yo e pou yo fè avèk mizik sa? Pou mizik mwen an, si m t ap fè yon, m t ap evalye kantite moun ki tande l, m konnen gen anpil, anpil moun ki tande mizik lan, gen anpil moun ki pataje l tou, gen anpil moun ki genyen l. Paske gen de moun ki ekri m, ki pa vrèman konnen m epi ki vrèman di waw, nou renmen mizik sa epi mizik sa fè gwo enpak sou nou. E m ap di w jiske la, m poko janm jwenn yon feedback negatif sou mizik lan. E kòm m konnen videyo a te apèn sòti, gen anpil moun ki poko wè videyo a, m envite nou al gade videyo an, al gade l sou YouTube epi sou Facebook. Gen anpil moun ki pataje l, w ap jwenn videyo Il y a de l'espoir lan. E mwen konnen ke nan videyo a, w ap jwenn anpil leson paske senaryo yo klè. Epi mizik la menm nan li menm se yon mizik tout moun ta sipoze gade, tande. Paske se pa yon mizik ki sèlman pou Ayiti, men se yon mizik ki pou lemond paske se yon mizik ki rezime lavi moun an jeneral. Ok, e nan moman la gen yon moun ki ap fè anpil aktyalite sou rezo sosyo, se yon jèn moun, èske w wè w an kolabo ansanm avè l? Ou wè de kiyès m ap pale? Kiyès? Tafa Missouri. Tafa se yon jèn atis e se yon figi ke m kòmanse m apresye tande epi ke Ayiti tout antyè m bat bravo pou li. Pou m di w sensèman, m pa di ke m pa ta ka kolabore ansanm avè l e m pa vle bòne tèt mwen. Petèt ann kite fiti yo deside paske an nou kite sa konsa. Èske ou wè ou menm ak Tafa chante nan menm rejis oubyen nan menm sa? Mwen menm, jan m te di nou talè a, m gen yon koulè ke m renmen chante. Men, m pa bòne tèt mwen. Paske lè m konprann ke se sa, se jan m chante lakay mwen oubyen anba douch lan, men lè m rive kèlke pa, m santi ke gen de bagay m ka fè. Donk, m pa vle bòne tèt mwen kòm yon star. M t ap kite m eseye. Paske mwen kwè ke si nou di ke nou se star, paske Tafa li gen yon fason de chante ki byen espesifik a li menm, men ki pa di ke nou pa ka gen yon varyete. Nou ka toujou chante ansanm, chante jan l chante, m chante jan m chante, men nou fè yon, nou fè yon, nou featuring. Donk mwen pa panse sa ka deranje. Ok e map raple w ke wap swiv Castor Show e yon show ki gen pou misyon fè pwomosyon pou zile a. Nou sou senkyèm epizòd e show sa. E ou kapab wè nan premye epizòd la nou te gen Enolson ti nèg Pòchal la, nan dezyèm nan nou te gen Sòskòp, nan twazyèm nan nou te gen Didier Waron, nan katriyèm nan nou te gen Juste Yvel, animatè de l'année, epi nan senkyèm nan nou gen Velan de la Fortune. Castor, ann presize ke pou senkyèm epizòd la, Radyo Klasik pral fete 5 an e se premyè fanm ki monte sou plato a. Se yon bagay toutafè, toutafè espesyal. M toujou santi m espesyal anpil fwa. M toujou santi m espesyal. La nature te veut comme ça. Exactement. Se, je vais pas dire c'est une chance que j'ai, mais c'est vraiment waw e m toujou santi m. Se yon opòtinite ke ou eksplwate, donk chans lan pou tout moun. Exactement, m toujou santi ke m spesyal e jwi des opportunités ke anpil fwa nou konn pa wè nou nan yon espas oubyen wè nou nan yon bagay kèlkonk men lavi oubyen jan nou fè tèt nou konn foure nou otomatikman anndan sa. Donk se konsa m toujou santi m ye. Epi fò m di w ke m ap kite nou kontinye avèk seri kesyon petèt gen dwa gen kèk bagay m pa di. Ok. E ban m raple w ke ou menm k ap swiv show sa, ou ta renmen, ou gen yon biznis, ou ta renmen nou fè piblisite pou ou nan show sa, ou kapab kontakte nou sou 36 37 91 33, n ap ba w yon pwomosyon ki egzajere. Tankou jodi a la, ou wè, E jan nou ye, jan nou makiye la, se VV Studio de Beauté e ki fè nou klere konsa. Jan w wè nou ye a la, se VV Studio de Beauté. Ebyen, si w bezwen pran yon bon look konsa, ebyen ale nan VV Studio de Beauté ki chita kò l sou wout Waf la, e pi ba AAE. E pi ba AAE, depi w rive la nan VV Studio de Beauté, w ap jwenn bon sèvis. Kite n pran poz la, n ap tounen aprè.